guys, bon nou konn sa l ye deja, nou konnen avèk gwo pwodiksyon sa epi nouvo feyton ki fèk ap lage la, k ap mache la vrèman vre. Li te frèt rayizan bro. Anpil respè pou nou menm fans nou yo k ansanm avè nou. So nou gen yon ti pwoblèm se rezon sa fè bon nou pa lage. Nou gen presyon n ap lage e sa lè n ap vini n ap vini ansanm avèk kè kontan avèk lajwa. Epi tou m ap tou kòmanse di nou mèsi pou sa nou fè pou mwen, pou sa nou fè pou gwoup la, sa n ap kòmanse kontinye fè. Paske nou ede nou pataje, nou ede nou abòne. M panse si nou ede nou pataje plis, abòne, so ap pran bèl travay, epi ap ede fòs la, ap gen plis fòs. Ou konprann jan m di nou an, bon. Anfèt tou nou gen yon gwo epizòd k ap vini la ki se De frè kriyèl revanj. Bon, m ap swete nou rete tann nou. Epi pa lage nou, toujou kanpe ansanm avè nou paske nou gen yon ti pwoblèm, men paske gen anpil lapli isit, se rezon sa fè kòm nou pa ka lage anyen nou an. So, m pa vle tèlman deranje nou paske se nan lari m ye ki fè paske lè m k ap pase, se lapli k ap tonbe, bon se si n ap gade n ap wè ke lapli k ap tonbe sou mwen, rezon sa fè kòmsi jis nou pa ka pran tounaj, chak fwa pou n al pran tounaj gen yon ti pwoblèm, men. M konnen God la pi fò, l ap ban nou fòs, m ap swete nou pataje, epi abòne, epi lè fini jis pou nou travay yo ka vin pi bèl, pou nou ka vin gen plis sipò, epi pou nou pa dekouraje nan wout, paske nou gentan konnen se èd nou k ap ede nou fè sa n ap fè a la. Bon, mèsi anpil guys, ou menm k ap eseye tann mwen, k ap eseye tande m.